Mayo a ekri kilè n ap pare. Sa kilè n ap pare a mesye? Kilè n ap pare se yon lòt bagay, yon lòt vi, yon lòt fason pou nou mete hip hop tounen jan l te dwe ye, jan l te ye avan. Anpil moun ki la pa konnen, gen anpil moun ki nan hip hop ki konnen jan l te ye tou. Ke nou la pou nou tounen jan l te dwe ye. Boum boum. E pwojè sa li menm, kote l soti? Bon, mwen te kwè se yon pwojè kanmenm. Se yon pwojè. Apre. E kote pwojè sa soti menm? Apre etid mwen, mwen te kwè ke se yon pwojè, men m potko fè pwojè avan. Pwojè apre pa fèt menm jan an tou. Ke sa m vle yo konnen, se yon pwojè. Ke m te gentan rele nan Marina, m rele Robenson, m rele Tripotay, m rele SMI, m rele tout moun ki konnen konn fè hip hop menm jan avè m tou. Paske mwen kwè se yon pwojè ke tout moun t ap enterese, e tout moun te enterese. Avan nou ale pi lwen, se Wood Terry ki fè m fè pwojè a. Li di m avanse. Li di m pa pè tout sa k ap vin devan m. E ke fè hip hop, fòk ou ka prè a tout sa k ap vin devan w. Lè m te prè a tout sa k ap vin devan m, m te mete pwojè a sou pye. E se sa ki lè n ap pare, se yon fason ke jan n ap viv la, nou pa ka nan 2020 n ap viv konsa ankò. E sa ki lè n ap pare. Ok, ok. E, Èv. Bon, tout moun konnen w se yon ansyen nan mouvman an. E kisa k fè ou menm ou kanpe dèyè pwojè sa a? Bon, premyèman m kanpe dèyè pwojè a, se paske lè m wè tèm nan, kilè n ap pare a epi ki gon pwen dentèwogasyon an dèyè l, m vin wè se pa vrèman nèg ki nan hip hop sèlman ki pou poze tèt yo kesyon sa, se tout Ayisyen ki pou poze tèt yo kesyon kilè n ap pare. E se pa vrèman nan moman kote n ap viv aktyèlman la, kote mond la ap viv, kriz l ap viv aktyèlman la, ki fè nou poze kesyon sa. Se yon kesyon m panse pou nou ta poze deja, pa rapò a tout dezas, tout pwoblèm ki genyen. Donk, nou menm, sa k fè m enterese a pwojè a, se paske, bon, m ap di w sa, m te toujou tande pale de Kòb Pa Chè ki ap fè yon travay serye, pozitif nan mouvman an. M di, a, depi misye ladan l, m ap try pou m pote kole a misye. E tout moun konnen m depi lontan, depi se bagay ki reyini tout atis rap kreyòl ki pou fè yon pwojè, m ap toujou bay tout tan m, tout lanmou mwen, tout patisipasyon m ladan l. Epi m di yo, let's go! Epi nou demare, Robenson rele mwen, epi Marina text mwen, epi mete m connect avèk. Nou se kilè n ap pare? So, kilè n ap pare? Nou vle tout chak Ayisyen poze kesyon sa a, paske nou bezwen konnen kilè n ap pare. Bon, nòmalman, daprè jan m konprann sa nou di m nan la ti mesye, kilè n ap pare, se yon kesyon de Ayiti. Se yon kesyon de nou menm Ayisyen, e pa sa? Egzakteman. E m swete pèp la oubyen nasyon an tande mesaj la. Si toutfwa yon moun ta bezwen kontak nou, tankou ou menm Efnè, tout moun konnen ou gen lontan ou kite mouvman an. Si yo bezwen kontak ou, kijan yo ka kontakte w? Bon, e se pa kite mouvman an, kankou dèfwa ou te fè yon retrè epi pou ou konprann yon pakèt bagay, but si yon moun bezwen kontakte mwen, yo ka toujou kontakte m sou networking nan, sou Instagram mwen oubyen Twitter. E pou le moman, si se pou yon pwojè oubyen yon featuring kèlkonk, m panse m kanpe sou sa pou le moman, but si se pou yon lòt bagay, yo gen dwa toujou DM mwen sou Instagram mwen oubyen tcheke, kankou yo gen dwa tcheke Blayi, yo tcheke Marina oubyen whatever moun kòmsi ki nan pwojè kilè n ap pare avè nou la, paske nan moman nou fòme. Nou fòme yon fanmi. Nou fòme yon fanmi pou n eseye pote. Bon, ebyen ti mesye m pa konn, m pap kenbe nou twòp. M swete jan nou di an nasyon an tande mesaj la. Epi n ap tann, n ap tann, n ap tann mizik lan, n ap tann pwojè a. Èske nou gon ide nou ka di pèp la? Èske pèp la omwen ka gon, ka gon atant? W ap tou di moun yo. M ap di tout moun, veye kisa, kilè n ap pare tout kote. Paske le plus vite que possible, se sa k pi enpòtan. Mèt veye nan semèn nan.